la, ou manje moun nan. Papa, pitit gason m. Gon pwoblèm. Mwen gon pwoblèm anndan. Ou pa wè pwoblèm nan, pitit gason m. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen la? Papa. On moun ou vin manje, monchè. Papa, gon pwoblèm. Talè, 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 talè. Mesye, m pral wè Bòs Wilky. Lòt jou m ap mache dèyè Bòs Wilky, m pa ka wè Bòs Wilky non. Mwen mande pa fè sa mwen. Lè mwen misye la. Brother, sa k gen la? Oh, byen. Anfòm men? Bon, nou la wi. Monchè, yon ti esplikasyon m t ap mande w la men. Monchè, kòm m wè se nan zòn nan w kanpe la men. Depi lòtrejou m ap chache yon bòs men, yon kesyon de Wilky. Bòs Wilky? Ya. Men nan betiz w ap pase m. Kòman sa? Kounye a pou bòs Wilky kanpe devan w lan, w ap mande pou bòs Wilky? M pa kwè monchè. Ki pwoblèm ou gen la? Monchè, yo pale m de ou anpil men. Non, mwen, se top la. M pa konnen kòman w ka jere m. Bon, la, li pa, l ap fè men ouvri oubyen ki stil de pwoblèm li ba w? Monchè, lè ke li ouvè l, ou konprann? Li parèt nwa, m pa konn sa. An, vilbreke an tonbe, fè bon brinay li, epi segmante. Li ka gen pwoblèm ti bri, li bay sa. M ap jere tout sa pou ou. W ap bezwen afè de 2500 goud, m ap jere sa pou ou. 2500 goud, m ap jere sa. Monchè, ban m di w. M ap met lwil, m ap jere tout, m ap fè pwoblèm segman. Bòs, bobinay, m ap jere tout bagay sa yo nèt. Bòs, tande m byen. M ap jere w 2000 goud. 2000 goud. Bon, ba. Sa w konn k pase? Ban non, mèt ban m. M p ap mache avèk tout kòb lan, men m ap jere w 1000 goud toujou. 2 mwa pou rès la ban mwen. Ebyen demen, wè demen nan lè konsa ou mèt vin chache laptop ou. Pa gen pwoblèm. Bon, m p ap twò rete non. Demen ou mèt vin jere m la, w jwenn mwen. Tande sa m di w? Ebyen, ban m pale avè w. Demen depi w vin la, nan lè konsa, laptop ou w ap jwenn li klè. Mwen bòs Wilka, tande papa. M konfye m nan ou wi. Oh! Monchè, pa pale fò. Pa gen pwoblèm bòs. Depi se nan menm afè w ye, klè. Pa gen pwoblèm bòs. Demen vin tcheke m la, epi. Ben ok, a demen. Ok, an danje. Egare se biyè cho. La jwenn mwen anvan mwen. Ou dat mwen menm. Oye, bal silvouplè. A gen la fè. Anfòm menm. Anfòm. Monchè, kòm mwen ap pase nan zòn nan la menm, ou pa rekonèt Bòs Wilky? Bòs Wilky? Ya. Se te ban m randevou m te vin jwenn li la menm. M pa konnen si w konn kay misye, si w konn kote l rete. Bon, nan baryè nwa sa w ap wè misye, paske la m konn misye rete. Bon, zòn sa la? Yeah, kote w wè baryè sa. Men pa gen pwoblèm frè. Yeah. Ou kote l ye. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Ooh, pòtab la fèmen. Yo, patizan. Bon, sa gen la? Anfòm. Monchè, kòm m wè baryè a fèmen e m wè w devan baryè a tou. Sa k pase? Kiyès ou te bezwen la menm? Bòs Wilky. Bòs Wilky? Ya. Ki randevou ou te gen avè l? Monchè, e yon laptop m te bay misye ranje pou mwen menm. Men misye te ban m randevou pi ba la men ale fè anpil tan. Ou pa konn Bòs Wilky a byen moun, sa k pase? Wi, yon ti patnè wo, kò flach. Ou konn Bòs Wilky a wi frè m. Bòs Wilky a papa. Kòman se ou ki Bòs Wilky a? Oh! Ou fèk vin nan zòn nan menn? Wi, m pa te twò lontan nan la ka manje bagay, ka manje tout bagay pou moun la menn, ou pral kite ti sanzave bon sou la menn. Mezanmi m pran nan Zimbabwe. Ah monchè, oh! Mwen menm nèg, pou ti vakabon an ale l manje kòb mwen, li di m se li menm ki bòs Wilky a, epi se pa li menm, ebyen mwen m pral konn kisa misye peze mwen. Onè respè! Mè a kòman w ye? Ou konnen pitit gason m, nou pa twò pli mal non. M te pase w vizit maten an la. Se vre gason m. Ya. Ou genlè te vin pou yon bagay? Papa. Wi. Lakay ou m vin la pou m regle yon bagay. Enben pitit mwen, chita, chita pou nou ka pale. Pase bò isi a se vini w ki pou sove w. Depi w vini w ap jwenn sa w bezwen kanmenm. Ok papa, men poukisa m vin la? Yon ti raketè k fè yon derespektan avè m la. Ok. M gen yon laptop m ap bay ranje. Wi. Epi, yo di m pou m al kay bòs Wilky. Yon bòs ki rete pi ba nan zòn nan la. Men lè ke m ap chèche bòs lan, m pa ka twouve l, men m kwaze yon ti raketè nan lari a. Lè m mande l pou bòs Wilky, li di m se li menm ki bòs Wilky a. Ok. L ale l pran laptop mwen nan men m avèk tout kòb mwen. Li pran. Li di m wi, li kapab ranje, li kapab fè tout bagay yo nèt. Bon. Chemen long kon bodi. Kisa w deside fè menm? Pase isi a nou pa nan jwèt se derape epi mete vitès. Koupe souf papa, koupe souf. M ap wè, misye p ap janm fè raketè ankò nan vi l. Ou gen kran? Si m gen kran. Pase mwen menm m pa jwe. M ap pa tande w pale de ton kajou a bouke. Wi, se sa k fè m vin lakay ou. M ap koupe. Koupe souf misye. Koupe souf? Wi. Depi anlè. Li p ap janm fè rakete nan vil ankò. Kite m rele Bajigan. Paske se misye ki pou regle tout bagay yo. Sèvis rapid. Jodi a la fò m tande anmwe. E kote gason lakou a? Wi papa m la wi. Bezwen m? Wi. Rive sou mwen. Bon, e men wè papa. Bon. E Jopit gason, ou konnen nou gen yon sèvis la, rapid, vit, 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 vit. Ti chodyè 3 pye a. Alfred pou. Wi. Epi ou pral manje yon moun pa? Depi anlè, depi anlè. Kòm sa ou pral manje moun nan? Wi, se misye. Wap manje? Ou vin la pou manje moun nan. Papa. Pit gason. Gon pwoblèm. Ki pwoblèm ki gen la? M wè gon pwoblèm anndan. M pa wè pwoblèm nan non pit gason. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen la? Papa. On moun ou vin manje monchè. Banm al pran ti chodyè 3 pye a. Talè, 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 kite talè. Paske nou pa fè pou manke. Papa. Wi. Mwen vag. M ap tounen kote w papa. He! Sa k fè konsa? Sa k fè konsa gason? Manje moun nan non men. Manje moun nan zanmi. M ap tounen kote w. Enben, pa gen pwoblèm. Tounen. Pa gen pwoblèm.